messieurs, rebonjour avec vos Ti Mikey et avec moi, le maire de Bassin Bleu. Bon, majistra, pale nou non de drapo a, fè listwa pou nou. Kiyès ki te kreye drapo ayisyen an? Drapo ayisyen an, ke Kaptenn Flò te koud li, epi li kreye drapo sa pou nou. Kiyès? Kaptenn Flò. Ah bon? Men aprè drapo ayisyen an, èske li fè lòt drapo ankò? Kaptenn Flò pa t fè drapo ayisyen an sèlman non. Kaptenn Flò te koud drapo plizyè lòt peyi ankò. Venezuela, Kolonbi, tout drapo sa yo se li k koud li. Nou pa konnen istwa sa yo. Se vre papa w gen rezon. Nou pa konn tout istwa sa yo vre. Ou gen rezon. Ou konn sa k pase majistra, n ap kite sa la, n ap kite sa la. Twòp listwa pou nou, ou twò fò. Nou kite sa la oke majistra? Oke tratra. Antouka, si w wè Kaptenn Flò, w a di l bonjou pou nou.